Kè kounye a menn konplike. Ap gen menm, ap gen menm. Yo, nèg la menn. Chalè k ap manje moun menn. Yo, chalè sa tiye l ap tiye moun isi a menn. Bay, moun ki konn sa, genlè chalè, genlè Bondye mete yon dènye dimansyon nan bagay sa menn. Yo, m gen news pou ou papa. Yo, m ap gade sou rezo sosyo papa menn. M sot ap gade yon bagay la. De Jeff 3 wa menn. Oh shit! Sa gen menn? Mwen menm tou menn se yon atis m renmen anpil frè. Yo! Misye travay nation mwen la. M ap gade bagay sou rezo sosyo menn, kote misye ap pale bagay sa yo menn. Misye di konsa, li te pwomèt manman l yon machin, yon kay bagay sa yo menn. Sa k pase? Misye achte yo ba manman l wi. Ou fou nèg, manman misye mouri li poko achte yo. Mouri, konn sa k pase? M pa ki achte machin nan men, sa vle di a kòb m pa gen m pa ki achte non. Kounye a m pral achte yon bourik pote bay nan semityè a menn, pou pa pran Oh shit! Kèt menn, misye fè m fache menn. Kèt. Èt, gad yon pawòl mesye.